Bonjou, bonswa. Depandaman de ki kote w ap gade m, depandaman de ki kote w ap tande m. Se avèk anpil plezi m antre lakay ou ankò jodi a pou m prezante w yon ot update, yon lòt update sur l'évolution de la guerre en Ukraine. La guerre en Ukraine, aujourd'hui, fait exactement 21 jours de guerre, 21 jours de bombardement, 21 jours de tirs d'artillerie. L'Ukraine, Ti David, se défend, Ti David résiste face au Goliath. Se te yon move kalkil, ou di mwens se te foulay, kòm di lòt, jeneral lame ris yo te bay a Poutine. Paske objektif Poutine, se te antre Ikrèn, antre Kyèv nan 2 jou. Nan 2 jou, antre Kyèv, kraze Zelensky, kraze pouvwa Ikrèn nan e enstale pouvwa l, epi atenn objektif li. Jodi a fè egzakteman 21 jou depi ke Poutine, la Russie deklenche cette guerre, Poutine va en échec. Enfòmasyon yo fè konnen ke Poutine va en échec. Se paske, premyèman, move rezilta de mauvaise planification de cette guerre. Ikrenyen yo ap defann avèk dinite yon bagay ke yo kwè nan li, y ap defann patri yo, y ap defann peyi yo, y ap defann tèt yo, y ap defann libète yo. De anvayisè debake lakay yo sou de fallacieux prétextes ke menm anvayisè yo pa ka defini. Jodi a, se de kadav, de Ris ki ap trennen nan lari an Ikrèn. Dènye enfòmasyon fè konnen prèske 4 généraux de l'armée russe ont été tués en Ukraine. Li rete pou konfime, men laprès ris oubyen le gouvernement de Kremlin pa vle, ou di mwens ap kenbe enfòmasyon, ap toufe enfòmasyon an. Men selon laprès oksidantal, yon katriyèm jeneral tonbe, prèske 4 jenero tonbe nan gè an Ikrèn depi 21 jou. Ikrenyen yo jwenn sipò lentènasyonal. Ikrenyen yo jwenn sipò de peyi de NATO ki gen de zam sofistike, ki gen de zam de presizyon pou konbat lè cha, pou konbat lè avyon ki bonbade Kiev, ki bonbade Mariupol. Malgre lame ris la pran prèske 3 vil an Ikrèn, sitiyasyon vin trè difisil paske lajounen se popilasyon ki nan lari k ap manifeste, k ap di non, non aux envahisseurs, k ap di non à la Russie, non à Poutine, nan nwit se bonbademan, se geriya. Antre Mariupol, antre nan plizyè lòt vil Ikrèn, pa vle di gen lagè, paske ou p ap ka reziste pa rapò a sitiyasyon de geriya oubyen gè de geriya ki devlope an Ikrèn nan vil ke lame ris pran yo. Sitiyasyon an difisil pou lame ris. Pa egzanp, y ap fè yon aso sou Kyèv, Ikrenyen yo, sa yo fè, yo koupe pon yo, yo koupe wout yo, yo kraze pon yo, yo bloke konvwa lame ris lan, kote ke konvwa ki bloke a pa ka ravitaye, paske lòt konvwa ki ta sipoze pote manje, pote kabiran pa ka rive, paske wout koupe. E yo genyen de zam sofistike, de Stinger nan men yo, pou yo kraze cha. Yo gen de dwòn pou yo kraze de avyon ki sanse k ap fè bonbademan. Pran Kyèv pa fasil, pran Kyèv parèt difisil pou Kremlen, parèt difisil pou lame ris. E lame ris pran nan yon veritab eto a Kyèv, paske yon gwoup konvwa ki genyen dè santèn de cha ki t ap avanse sou Kyèv, ki kite Kharkiv, k ap antre sou Kyèv, pon kraze nan mitan, pon kraze devan e konvwa o milye, epi lame Kyèv ap lage dè Stinger, ap lage dè zam, ap kraze dè cha, ap kraze dè kamyon blende ris kote ke militè ris yo pa ka ravitaye pou yo jwenn manje, yo grangou. Wè, sitiyasyon an pa osi fasil. E enfòmasyon yo fè konnen ke la Russie, hein, a demandé de l'aide à la Chine. Paske l nan sitiyasyon difisil. Li bezwen manje, li bezwen ekipman militè. Pa bliye, la Russie, se pa yon pisans ekonomik. Yo envesti tout kòb yo nan lame, men yo pa yon pisans ekonomik. Fas a sanksyon ke la Russie gen sou do l de nos jours, mete l nan yon sitiyasyon ke li pa ka reponn, li pa ka reponn a yon entèvansyon pou l soutni les militaires, les soldats sur le sol, sur le sol ukrainien. Voilà, la situation est complètement difficile. Les militaires de Russie qui se trouvent en Ukraine pa ka avanse sou Kiev, yo pa ka fè bak. Avanse, Kiev ap kraze yo, Kiev ap kraze yo pa dè materyèl vrèman, vrèman sofistike, k ap kraze dè cha, kraze dè machin blende, k ap tiye dè sòlda. Fè bak, yo pa ka fè bak, si yo fè bak, se trayizon, yo riske pou yo pran pèn de mò, yo riske pou yo mouri. Vwala la sitiyasyon. E plis de 5000 sòlda jiska prezan, selon lè dènyè enfòmasyon, deja tonbe, de 5000 sòlda ris deja tonbe dan lagè an Ikrèn. Lè yo t ap di, laprès entènasyonal, loksidan di a Poutine, le moment n'est pas à la guerre, non à la guerre, il faut négocier, il faut trouver un modus operandi pou ke nou sòti de cet imbroglio, imbroglio de guerre. Poutine pa t refize, li te di ann vanse, fòk nou pran Kyèv, fòk nou kraze Zelensky. Vwala. Zelensky kòm un bon orateur a pu se défendre, kòm un bon orateur a pu se présenter pa devan le Congrès américain, pa devan le Congrès canadien et d'autres congrès dans le monde. Vwala, l'étau se resserre autour de Kiev. Les militaires russes, yo twouve yo nan eto, yo pa kapab deplase, yo pa kab jwenn ravitayman, la situation est difficile. L'armée russe va sans doute essuyer un échec capital à Kiev, un échec capital en Ukraine. E se yon erè majistral nan taktik de la guerre. Mesye ris yo te panse yo te ka fè yon boufe sou Ikrèn pou yo te pran Ikrèn nan 2 jou. Nous sommes au 21e jour de guerre. Jiska prezan Likrèn se défend, tant mieux. Likrèn se défend. Ou wè de moun k ap vin atake w lakay ou, ou lakay ou. Moun sa yo gen gwo cha, yo gen gwo kamyon blende. Nou menm, ou lakay ou, ou kache nan tout ti koridò k lakay ou. W ap lage zouti, w ap lage materyèl sou lènmi an, li pa ka idantifye ki kote w ye, li pa ka idantifye sib la. Vwala! Sitiyasyon an est désastreuse, scabreuse pour l'armée russe. Èske se sou papye, la puissance de l'armée russe, èske se sou papye? Mais sur le terrain, en Ukraine, c'est autre chose. L'Ukraine se défend, l'Ukraine défend la démocratie. L'Ukraine défend le territoire, son territoire. L'Ukraine défend la liberté. La liberté d'un peuple. L'Ukraine défend la patrie. E se yon fyète, se onè, se avèk bravou les Ukrainiens ap defann yo pa rapò a des envahisseurs russes. E la Russie doit comprendre, Poutine doit comprendre que le monde pa bezwen lagè, le moment n'est pas à la guerre, le moment est à la paix. Et jusqu'à présent, la voie de la diplomatie est ouverte, des pourparlers ont été entamés, ont été entamés des pourparlers, et nous sûrs et certains, enfin, Poutine ap tande rezon, l ap kite la diplomasi pran le dessus sur la guerre, sur les armes, paske trop de morts du côté des Ukrainiens, trop de morts du côté des Russes. E se yon defèt kapital, yon defèt kaziman kapital pou lame ris an Ikrèn. An nou rete toujou dan lapriyè, ann mande lapè, ann mande Bondye lapè pou lemond, lapè pou Ikrèn. E mande Bondye pou ke l touche tèt Vladimir Poutine, pou l konnen ke menm jan vi l enpòtan, se konsa vi lòt la enpòtan. Paske lemond pa bezwen lagè, ke lapè rèy sur le monde. Nou te kontan antre lakay ou pou nou te ba w yon update sur sa k ap pase an Ikrèn. Rete, pataje, pataje, like, share and subscribe. Konsa w ap ankouraje nou pou nou toujou antre lakay ou, pou nou kontinye ba w update de tout sa k ap pase an Ayiti e dans tout le reste du monde. Mèsi, se te yon plezi. N ap wè yon lòt fwa ankò.